ankò. Madanm nou genyen an nou menm. Non, nou ba respè a. Non, nou pa bon matlòt. Nou pa yon moun ki ka gade w mare. Nous sommes des catch. E nèg ki pa fè pitit la, sa pa ka fè? Yo moun van. Nou pa janm menm jan. Nou menm nan, paske yo pè kon pase, yo bon valè, yo ba w la. Se pa jwe nou. Sa ka gen yon nèg ki gen plis lajan pase w. Se lajan. Lajan. Yes, se sa m pa konprann nan. Li piti toujou, kòman l konprann bagay yo? Ou menm ki pran l, ou menm ki pran l, ou pa pale, li pa ba w. Nou pa valè, nou pa valè. Non, non, non. Ou pa valè. Non, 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 non. Boyfriend, guy, if you trust him, Yes, yes, burn it. Non, non, non. Ou sa bèl la, m pa lajan avè w. Wè, boyfriend ou. Then you're not gonna be. Yo, hold on, hold on. Gloria, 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 m pa lajan avè w. Wè, come here, come here. You have to trust the person. Wè, boyfriend fin break your heart. Wè, lè mwen, mesye marye. No, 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 no. Paske manzè, tande m Gérard, m ap di w. Manzè gentan gen move konsepsyon de ke tout nèg cheat, bagay sa yo, nou pa bon. There's no perfect guy. Pa gen nèg ki perfect nan lari a. Pou w pito yon nèg. Tande, w ap pito yon nèg. Ki pa number one pou al number 15. Ah, e sa, e sa. Wè, sa pa konprann sa. Ou te number one nan lavi, ou al number 15. Ki pa 15 nan? Ou konn kawotchou, ou konn kawotchou pite m. W ap pran sèso. Ou al pran sèso. Ah, nou te ka leve ti pann ansanm. Ah, w ap tande? Ou pran sèso a. Ou pran sèso a. Lè m pran sèso a, m ap konnen mwen, e mwen, m ap pran sèso. Ou tande nou ka wè? Ou tande nimewo 15 la pito. Ou tande nimewo 15 la? Yes, yes. Ah, ouais, make that make sense. Non, paske mwen menm konnen m pa bezwen envesti nan ou kòm on number one. M pa bezwen envesti nan ou kòm number one. Pito nimewo 15 nan m konn sa mwen. Donk, sa ki nimewo one? Sa nimewo one nan ban mwen. Oh. Versus 15 nan. Oh, ou gen kay, stabilite. Ou tande? Oh, sa pou ta pou. Why? Why? Netflix and chill? Ou pa ka fè number 15. You have to call. Mezanmi, ann priye pou Gloria. Gloria. Nimewo 1, pito gen 15, 15 la m 10 la, period. Pito m chwazi nimewo 1. Ann leve sè Gloria nan lapriyè. Sa vle di, olye nimewo 1 k ap cheat la, ou pito nimewo 15 k ap cheat. Yeah. Yeah. Paske nimewo 15 la, ou konnen, ou konn kote w kanpe. Bon, mwen menm ou pa konn kote w kanpe, ou santi kote w kanpe. Wi, se santi ou santi, ou konnen, ou wè l. E sa l ye. E ou wi, ou gen dwa sou account yo, ou k ap jere bil yo, tout bagay yo nèt. Ou pa konn kote w kanpe toujou? Ou rantre kote w vle. Eh, bon, kanpe sou chèz ou, bon, non. Dòmi deyò, paske se lando pou m. Ah, ou pa konn kote w kanpe toujou? Ou dòmi dèyè dlo. M pa bezwen gen dwa vin dòmi dèyè m pa ka, m pa M pa bezwen, m pa bezwen vin dòmi dèyè do. Pito dòmi dèyè. L ap vini, l ap vini, l ap vini, l ap vini. Ann leve sè Gloria nan lapriyè. Priye, priye pou mwen. Pastè Mo, priye pou nou. Tout sa deja. Priye pou sè Gloria. Wi. Fò l priye anpil. Li te gen reality. Mwen gen lezi de yon ti talk la. She know all about the relationship. She always single. She always single. That's all she know to me. Single. Ou est-ce qu'elle est? Aprè 3 an, bèl, Pale pou ou. Oh là là. Tout gason, wè, men nou ap Mercedes. Aprè konbyen tan l ap distraction? Pa bezwen nèg tankou nou nan vi. Mercedes, wi. Gade, nan 3 an ankò, aprè 3 an, on moto ta Corolla, pa menm. Ou Toyota Corolla. Pou nou nou pou Bentley. I'm telling you. Oh. Ap toujou konnen. Ayiti, si. 3 an. Ou pa vin pi cho? Wi. Wi, pi cho de tanzantan. You single. Sometimes. Ah. Non, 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 non. Marye lòt semèn. A 25, ou gen de pitit, wi. A 25, ou gen de pitit, wi. Ou gentan marye ou menm, wi. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah. Bagay gentan lock me down, bro. Lock me down. You see? Pandan mwen anndan pye mache deyò a, m lock down. Epi di m pa konn kote l kanpe. Oh my God, you see? That's the independent lady vibe, you know? What? Oh my God. You see? Li gen karyè l. Ou konn konbyen moun ki gen karyè l tou? Ou goute tout deja? Ou pa goute tout? Ou pa goute tout? Epi se sa k fè m di w, you just gonna be the auntie. M p ap ka kite ti mouvman lakay ou pa ou. Ou menm ou konnen. Talè, poukisa yo pa ban n mayi moulen chak jou pou n manje lòt bò a? Poukisa? Non, mwen vini de yon sèl fanm. Pa gon sèl manje! Men, èske nou diri chak jou? Wè, jodi a, ou di se lonbrik ou te sou manje, ou manje l. Chak jou, w ap pati W ap pati garèl. Wi, ou te mèt de homa. Ban m yon konklizyon. Ou wè fanm de 18 an a 25 an, ou a lamò, ou endepandan. Ou ka fè sa w vle. Men pou aprè 30 an, se nou ki kontwole w. Se pa kontwòl. A 30 an, ou pa fè ap marye. Se mwen k ap fè nan men. Ou granmoun. Ah, m pa pran 20 an, 22 an. Verite l ye. Menm lè m chwazi w, fò w gen nan men w. Fò w gen nan men w, ou pral depanse anpil. Achte m. Ou bezwen yon ti diri san pay konsa, fò l al kouto. Yon ti diri a pay, wi. Yon ti bagay peyi. A 40 an, fò w ban m 32. M pa bon konsa ankò. M pa bon konsa ankò. Nou pa fè yon twòp bale ke nou pa gen. Gade look at the auntie. Travay toujou a 40 an. Travay toujou a 40 an. Aprè fin a 22 an, travay okipe. Travay kouti. Ade. Wè pandan 50 an, nan la fòs ti moun 20 an. Sa va rele granmoun kannay. M ap toujou anfòm, m ap toujou bèl, ti fi m ap gen nan men m. Yeah, but you always gonna be the people that's always. Tèt wise, money wise, I'm always gonna be there. Dakò. Non, but ti moun 20 an pi anfòm toujou. Yes, mileage. 20 an. M te mèt 40 an. Tania, fò pa la Gloria, Tania.